gason tande. Kòman w ap moute sou mwen konsa? Pa bliye m pa timoun ki ret avè w. Kòman w ap pale avè m? Pale avè m byen pou m konprann. Mete rad sou mwen, se pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun. Sa w bezwen menm? Bouch ou te mare? Depi talè m ap mande kiyès ki la ou pa t ka reponn. Kòman bouch mwen te mare a? Mwen te okipe. Kot sa w pa ka konprann nan la? Ou menm tou gèlè se yon koupab ou ye. Je manzè men. Wè, demen m ap tounen la. Demen m pa ta jwenn kòb mwen, m ap kraze de kay sa yo ansanm. M ale. W ap nik rantre nan anndan klinik la. Ou pran pòz galan w epi w chita bò kote l la w ap pale avè l epi w etrangle l. Kot sa w pa ka fè la? Shit, bòs la, m pa gen tanperaman galan, mwen tanperaman kriminèl mwen m genyen, se sanbre. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w ap travay pou mwen, jan m vle w ye a konsa pou w ye. Ou konprann? Tout sa t fèt se pa pou yon byen pou yon mal. Si w pa t vin fè diskisyon sa la a avèk kouzin mwen la. Hum! Antouka, mèsi kouzin. Imajine w nan gè, bal ou fini, sa w ap fè? W ap kouri? Deja, depi bal mwen fini, m ap lase pye m. Kisa k gen ankò? Bon sans, m pral montre w.